Bonjou tout moun, kòman nou ye? Nou wè se kiyès sa wi? Nou tout se moun. Fanatik paw la, zanmi paw la. Ebyen, mwen gen yon ti chan la, yon ti chan m pral chante la pou fwaye, pou moun ki gen fwaye yo. Pou moun ki gen, ou konprann, whatever, mennaj, fiyanse w, mari w, madanm ou ki te pati, ou konprann, ki pati, ke ou santi w vle dekouraje, e men m pral ba w fòs a chante sa, ok? M pral ba w fòs avèk chante sa, degaje w, pran fòs ou, enben pou m di w ke pawòl nèg la te di w la, toujou kenbe l, kwè nan tèt ou, ok? Paske vrèman vre, li pati lontan, men sonje l te di w yon pawòl. Enben kwè ladann sa l te di w la, ok? Enben se nou tout se moun wi. Nou wè kiyès sa? Nou tout se moun. Epi m apèn m leve la epi m fin okipe kò m, epi m fè yon ti chita sou kabann nan la epi m pral leve sòti deyò la, m pral chache yon bagay manje. Ou konprann? Sa vle di kanmenm, kanmenm mwen vin la pou m fè ti videyo sa pou nou, pou n kapab gen fòs nan fwaye yo. Paske m santi fwaye yo, an jou an jou, anpil fwaye ayisyen ap dekapote, anpil fwaye ayisyen ap degringole. Enbyen, nou tout se moun vin ba nou fòs avèk chan sa, chan damou sa. Sonje kote w sòti, sonje ki moun ou gen nan men w, epi sonje ki pawòl li te di w anvan l te pati, anvan l te pran legzil pou li. Ok? Ebyen, mwen renmen nou anpil. Ebyen, m pral chante l pou nou, ok? Ou se fanm ki ouvri matine mwen. Ou se limyè ki klere chemen mwen. Chemen ki mennen m jouk nan peyi lanmou. M ape di ou kòman m adore w. Yon panse w se li ki rezistans mwen. Ou toujou fè m santi w bò kote mwen. Si yon jou ou ta kite m, lavi m p ap anyen. Se nesans santiman k ap briye chak jou. Avèk ou lavi a vin pli bèl, pli bèl pou mwen jodi a. A tout santiman m ap di w kòman mwen renmen. Si se tout pou lavi m p ap janm kite w, sansiblite m se ou sèl ki touche li. Ou anfas mwen m ap gade w tankou lavyèj, met ajenou m ap di w tout priyè m. Tout sa ki nan kò m se eritaj ou, mwen transmèt ou yo avèk tout kè mwen. Mèsi pou santiman sansyèl ou ban mwen. Nan lavi pa m p ap janmè bliye, bliye w cheri, chak jou. Avèk ou lavi a vin pli bèl, pli bèl pou mwen jodi a. A tout santiman m ap di w konbyen mwen renmen. Menm si m ta twouve m nan peyi byen lwen, yon ti bri sifi pou fè m retounen. Paske se mwatye w, se mwatye m ki fè youn. Nou p ap janm ka rive separe. Lanmou mwen avè w ap toujou briye. Paske se yon lanmou ki byen fonde. Lanmou pwisan, anyen pa kapab kouvri. Se nesans santiman k ap briye. Briye cheri, chak jou. Avèk ou lavi a vin pli bèl, pli bèl pou mwen jodi a. A tout santiman, m ap di w kòman, konbyen mwen renmen. Enben, si nou wè ti chan sa bèl, nou gen mo pa nou ladan l. Li pral ede nou sonje mari sa nou te vle bliye, sonje madanm sa nou te vle bliye, enben, pran l kòm yon fòs. Pran l kòm yon bagay ki pou pase swaf ou. Yon bagay ki pou pase swaf ou, ki pou fè w toujou sonje ke nèg sa renmen w, nèg sa panse avè w lòt bò a. M konnen vwa a, m pa konn chante, men pawòl yo va ede nou nan fwaye nou. Sa m renmen nan chante a di, menm ke m ta twouve m nan peyi byen lwen, yon ti bri w sifi pou fè m retounen. Paske se mwatye w, se mwatye l ki fè youn. Èske ou wè, nou p ap janm ka rive separe. Lanmou avè w, avè l ap toujou briye, paske se yon lanmou ki byen fonde. Lanmou pwisan anyen pa kapab koupe l. Se nan sans santiman k ap briye. Ebyen, an nou sonje pawòl sa, ti chan sa. E nou tout se moun renmen tout Ayisyen. M renmen nou anpil. An nou ranmase fòs nou. An nou bay plis cham nan fwaye yo mezanmi. Anpil fwaye ap fè fon la, anpil fwaye ap kraze. Mesye m yo, eseye konprann fanm mizè sa w gen nan men w lan. Eseye konprann fanm ki te ou te soti byen lwen ansanm avè l. Ebyen, madanm sa tou, sonje mesye sa ki mizè l pase avè w. Sonje moman yo, ebyen pou fwaye yo kapab sove. Pou timoun yo kapab pa leve san manman ak papa. Ebyen se te nou tout se moun. M renmen nou anpil. Ciao. Love you y'all.